Bonjou, bonswa tout moun. Les hommes de 400 Mawozo yo pase a laksyon ankò yn fwa jodi a la. Pa bliye nan kad emisyon sa nou gen yon seri de enfòmasyon nou pral kominike w an vrak. Ann pati. Nou te pale w de nèg 400 Mawozo yo, donk plizyè endividi ame yo ta idantifye kòm manm gang 400 Mawozo. Mesye yo sezi jedi maten an yon otobis ki gen ladan li plizyè elèv lekòl. Bandi sa yo, yo menm yo libere timoun yo. Bòn nòt, yo pa ala timoun yo. E yo kenbe machin nan, men yo libere timoun yo. Donk nou ka konprann, nèg yo bezwen kòb, desanm rive, y ap antre nan aktivite. Men gen nèg ki t ap kidnape tout timoun yo epi yo ta pral pran ranson. Antouka, yon ti nòt kanmenm m ba nou 6 sou 10 paske nou kenbe machin nan. Si n te remèt machin nan, m t ap ba nou 9 sou 10. Nou ta pran yon ti ranson tou piti. Daprè enfòmasyon lapolis te genyen, men lapolis li menm li mennen yon operasyon nan zòn sila. E pou lenstan, peut-on parler de bilan? Non, nou poko kab pale de bilan pa rapò ak dosye sila, paske poko genyen enfòmasyon ki vin jwenn nou sou chèn nan pou di nou, ben, konbyen moun yo arete, konbyen moun ki ta blese ou kwa. Men de tout manyè, nèg 400 mawozo yo menm, yo toujou ap fonksyone e toujou pase a laksyon. Nèg yo, m kwè yo pran bis sa a nan zòn Latranblè aparaman se yon sitwayen, paran yon elèv ki li menm ba nou enfòmasyon sa a e te gen anpil katouch ki t ap tire nan zòn nan. Donk nou panse ke lè nou moute pwochèn fwa sou chèn nan, nou kapab vini ak yon maksimòm de detay pou ou paske sèjousi nou wè lapolis li vrèman mobilize pou kapab fè nèg 400 mawozo yo antre nan tou e lè yo fin antre nan tou ebyen pou yo tou bouche tou a an menm tan. Bon, nou prale nan Senmak. Nan Senmak la, gon bagay ki pase nan Senmak jodi a. Genyen 2 sitwayen, youn se Anons Toussaint, lòt la se Ronson Nestor. Mesye sa yo jwenn arestasyon yo o nivo de la vil de Senmak. Yo arete yo abò yon veyikil de mak Toyota koulè blanch imatrikile LO 0456. Poukisa yo arete nèg sa yo? Ebyen, gon bagay wong ki pase. Kisa ki wong? Paske quand on retrouve 2 personnes à bord d'une voiture e anndan machin sa a, ou jwenn 6 telefòn pòtab, ou jwenn yon zam de calibre 9 millimètres e le pire c'est que zam nan li pa gen papye. Ou jwenn yon badge yon etranje ki se yon journaliste, donc il y a de quoi se poser certaines questions et le doute est permis. Ou oblije petèt pran nèg sa yo pou al fè yo reponn kesyon. Donk pou lenstan, mesye sa yo, yo nan men lapolis e lapolis ap poze yo kesyon piske pa rapò ak tou sa yo jwenn nan machin nan, donk fòk nèg yo reponn kesyon pou mande 6 telefòn nan pou kiyès li ye, e badj sa, kòman badj sa fè nan machin sa, zam sa kòman li fè san papye, yon seri de kesyon. Donk mesye sa yo pou kòye la, yo nan men lapolis. Anbasad amerikèn li menm mete yon nòt deyò. Fas ak zak ensekirite a ki pa sispann ogmante nan peyi an, anbasad amerikèn li limite deplasman ki pa ofisyèl yo pou pèsonèl li a, epi mande manm pèsonèl la ak resòtisan ameriken yo nan peyi a pou pran anpil prekosyon. Nan yon kominike li pibliye jounen mèkredi an, anbasad amerikèn nan Pòtoprens fè konnen gen yon total 14 moun ki kidnape nan peyi a nan 7 dènye jou yo. Sa vle di si n ap fè yon kalkil a rezon de 2 kidnaping pa jou. Donk ou wè li, 7 jou, 14 moun kidnape, pami yo kèk sitwayen ameriken. Donk nou konprann sa sa vle di. Se poutèt sa, li menm li mete nòt sa deyò pou mande tout moun ki ap antre, si se resòtisan ou ye, w ap antre nan peyi sa, fòk ou fè anpil prekosyon e fòk ou limite an menm tan deplasman w. M gon dènye enfòmasyon la a, enfòmasyon sa pral touye nou nèt. Sa se pase o nivo de la commune de Sodo. Alò pou lè jan ki pa konnen komin sa a, men m gen enpresyon gen anpil moun ki konnen l paske tout moun ki konn al nan Vyèj Mirak, men se Sodo. Bon, oke. Sodo li twouve li nan zòn lè w prale nan komin Lachapèl. Ou sòti Mirebalais, ou prale nan departeman de l'Artibonite. Lè w rive gon kote ki rele Kafou Sodo, ebyen lè w rive la, epi ou fè sou lamen gòch epi w antre, w al jwenn vil Sodo. Ebyen, sa se pase laba. Sodo gen yon sitwayen ki rele Salomon Duvelsaint. Yo ba l on ti non jwèt, sa yo di an fransè sobriquet, Ti Myèl. Ebyen, Ti Myèl jwenn arestasyon l 3 desanm 2020 an. Poukisa? Ebyen Ti Myèl touye madanm ni e li lage li nan yon twou dlo. Humm nou tande bagay kap pase nan peyi a mezanmi. Ti Myèl touye madanm ni, li lage l nan yon twou dlo. Men Ti Myèl gen 7 pitit ak fi a. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou se ke Ti Myèl eseye a plizyè repriz pou retire lavi fi a. Mwen menm gon grenn bagay ki nan tèt mwen. Imedyatman yon nèg ou gen 7 pitit a yon fi, Si fi a te yon move moun, m pa kwè l t ap ouvè kò l pou l fè 7 pitit avè w. Si w pa t renmen l, ou pa t ap fè 7 pitit avè l. Si w rive nan yon moman kote ke ou touye l, ou lage l nan yon twou dlo, franchman se sakrifis sa ye. Mwen menm m kwè sa se sakrifis Ti Myèl fè ak madanm ni. Misye al nan jaden avèk fi a, m kwè depi madi, yo sòti al nan jaden ansanm. Lè li retounen nan kay la, tout moun wè Ti Myèl, yo pa wè madanm Ti Myèl. Alò madanm nan rele Fifi. Yo di, men Ti Myèl te kwè Fifi te sòti avèk ou. Li di, bon, Fifi te vini anvan wi, m pa konnen. Lè moun nan zòn nan fè presyon, yo rele lapolis, lapolis vini, yo poze Ti Myèl kesyon. Ti Myèl pa di anyen. Lè yo kòmanse tape Ti Myèl, il est passé aux aveux. Ti Myèl di se li menm ki touye fanm nan. Fifi. Ebyen, kou wè l ye la a, Ti Myèl nan gadavi e l ap tann pou lajistis deside sou sò l. Paske si se te nan peyi Etazini, se te prizon a pèpetwite. Ou pa ka gen madanm ou nan kay ou, ou fè 7 pitit avè l, ou sòti n al nan jaden, epi ou tounen li menm li pa tounen. Lè yo poze w kesyon ou pa reponn, lè w wè bagay la mele ou di se ou k touye l. Bon, poukisa w touye l frè? 7 pitit ou gen avè l wi. Ou panse pitit yo pral renmen w? Si se sakrifis w ap fè pou gran nèg, monchè, m panse ke la a s on move sakrifis, Ti Myèl. Donk, fòk ou reponn kesyon lajistis e fòk lajistis deside sou sò w. Bon, se ansanm enfòmasyon sa yo nou t ap pataje ansanm sou chanèl la. N ap di w anpil mèsi, ou menm ki toujou la jisteman pou kapab sipòte nou. M ap pwofite pou m di nou tout ke nou lanse apèl ak kòlèk la. Sa vle di tout moun kapab bay ti kichòy yo genyen, parce qu'on veut agrandir notre studio, on veut avoir d'autres équipements. Tu sais qu'en matière technologique, gon seri de ekipman ke yo genyen, yo konn nan 2 3 mwa vin dezyè. Donk, gen anpil moun ki Brezil, moun ki Chili, moun ki nan peyi Etazini, moun ki menm Sendomeng ki te pwomèt mwen y ap voye kichòy. Donk, m swete ke nou respekte pwomès nou, paske le peu qu'on a, ou kapab bay li, paske la générosité se pa sèlman lè w bay, men se lè w anvi bay, c'est envie de se donner soi-même pour la cause des autres. Se sa ki jenewozite. Jenewozite se pa lè w gen 10,000 dola nan men w epi ou bay yon nèg 20 dola ameriken ladan l epi tout kote w pase w ap bat lestomak w, a, m sot fè misye kado 20 dola wi. Ann pran egzanp yon nèg ki gen 10,000 dola e li bay yon nèg 20 dola ameriken ladan l avèk yon nèg ki gen 25 goud, li bay yon nèg 5 goud li pa di sa, ebyen nèg ki gen 25 goud la se li menm ki pi jenere. Donk, m swete ke youn ap di lòt, n ap kolabore pou ke nan mwa sa a, nou kapab jwenn ti kichòy pou nou kapab grandi. Studio a, se nou menm ki te mande m, ebyen, kilè m ap kòmanse? Ebyen, mwen kòmanse. Si n enterese, nou kapab ekri m sou telefòn mwen, m ap kite l nan premyè la, epi nou menm nou kapab kontakte m pou n di m kòman nou kapab fè sa. Mèsi la fami, se te yon plezi pou n te avèk ou sou chanèl la. E kòm toujou, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande fanmi w, zanmi w pou kapab abone ak chanèl la. Epi pa bliye, depi nou ap gade videyo a, ba nou ti pous ble an, sa ap fè nou anpil plezi. Merci la famille, comme toujours, on se dit à la prochaine.